se, ou wè sa se nèg tout fanm ta renmen genyen. Tout fanm ta renmen. E nan lari a yo pral mete m deyò. Non sista cheri, pa di sa. Pa bliye manman w fin granmoun, li fin jwi vi l. E ou menm, kote w vle? L ap mache fè vagabon konsa, nan mache fè vagabon, fè vagabon, li ka ban m yon nenpòt maladi. Lè sa se. Kote w ak pran ji a? Kisa l ap di? Se li menm ki pran, e li ki te pran ji a. Mwen ta sè m, m ta renmen pou ta vini jwenn mennaj mwen. M konnen fò prive men yo. Gad gad ti sè w la bòdè. Gad ti sè w la men trè varye men. Ey, gad vye pa ou di la ey. Desann mwen nan figi. Ka sipoze w. E ke se bòs mwen ye, avè m ta. Se sa, m ap aksepte wi. Men m pa ta vle pou yo vin jwe ansanm avè m. Fè jwèt timoun piti. Yo mwen menm te gen devan m pral achte yon bagay avèw. M ba ou pral achte poutan ou kite 2 boutik dèyè a la wap vire jis la. Frè moun yo e nan boutik devan li ye. Se nan boutik devan li ye? Bèl ti fanm wi menn. Shit! Waw menn. La wap byen peze. Èske ou ka ban mwen telefòn ou pou mwen ka pale, ou konnen gen anpil moun pou m regle bagay pou ou pou pati sou tout bagay. Ah ok. Map ba ou l bebe, ban m dekode l. Mwen m sa m resi satisfè de yon pwogram wi pitit. Vreman hey gen plezi wi. Kèt! Ah m byen tonbe. Men se Ruth tap pran pòz li oh l tap pran nèg nan menm, ti tèt nèg sa nan menm li ye cheri. Kèt men, ti liv sa depi m pa depi m pa li ti liv sa menn m pa santi m alèz non menn. Mwen pa santi w menn, m pa janm wè Deka non menn. Sa misye te genyen menn? Yo, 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 sa k gen? Oh, sa k gen la Tèt frèt, tèt frèt, tèt frèt. Se nan non m sot ye la wi menn. Sa k gen men? Bon, chak jou ap pran yon liv menn. Yo, konnen w pa konnen baz, liv sa tèlman enpòtan pou mwen frè m. M pa ka di w. Poko, kisa liv sa gen ladan ki enpòtan konsa, chak jou ap li konsa menm? Yo, liv sa tèlman enpòtan menn. Ou wè, ou ka renmen a 2 sè la menn. Yo pa janm konn anyen menn. Ou ka renmen a 2 kouzin tou sa pa pwoblèm. E tou, kòm se yon ti jèn ou ye tou menn, si w te bezwen yon ti pwen lougarou menm ou ka etidye l konsa baz. Mwen wè jwèt w ap fè menn. Kisa liv sa gen ki enpòtan konsa menm menm? Chak jou mwen ap li menn. Liv sa menn, whatever pwoblèm ou ta genyen an frè m, gen kote pou w al ladan l frè m, pwoblèm ou rezoud frè m. Paske, ou wè menm mennaj mwen an frè m, m gen kòmsi, sa vle di, m di l konsa m gen pou m antre l nan pwogram Joe Biden nan. Kounye a, e nan liv sa frè m jwenn manti. Sa vle di ladan w jwenn may sa menm? Wi, ladan baz. Men liv sa enpòtan, fò n ta fè fotokopi l. Ah, m pa ka fè fotokopi l monchè, yon bagay enpòtan konsa pou m fè fotokopi menn. Bon mwen, kèl yon bon liv li ye menn? Yo, pase patnè m ou ye frè m ki fè m prete w liv sa menn. Woy, pandan m ap sòti a la manman w ap rele m la wi. M pa gentan wè sa non. Aprè m retounen l apèl la m gen dwa bezwen. Sa k gen la sista? Kòman w ye menm bby? Mwen la kòkòt, m anfòm wi, e ou menm? An, li ansanm avè m la wi. Li anfòm ou konnen, sof ke timoun ye, l ap fè dezòd, fò m pale maten midi swa ou konnen. Anhan. Ah pitit mit wi, li pa tande m menm non, e mwen afè demwazèl li l ap regle la madanm mwen, m pa kache di w sa m ap ba l bwa. Mwen menm, ou konnen m pa nan griyen dan a timoun moun. Mesye w la, mesye sa pitit li pa gen tan pou l antre pou l lakay li non, li pa disponib menm, maten midi swa l nan lari. Sòti, rantre, sòti avèk yon pakèt baz moun. Wouch sista! Sonje ke m te pale w pou mesye sa. Hey, sista! Kòman w ye? Sa k ap fèt? M anfòm. Apwoche pou m pale. Lakay ou m ta pral la wi. M gen zen pou ou. Dat mwen pa wè w. Ah, ou konnen. M gen zen pou ou. Sa regle menm pitit? Poze m. Eh, apa tande sa m fèk jwenn nan dyaspora la pitit. N ap byen pase. Dyaspora? Je chante de la diaspora. Ah bon? E sa w t ap regle tout m pa t wè la manman? Ki baz ou sa pitit? Hey! Ah! Anben ban m non, ban m zen non. Wi pitit, m fèk jwenn nan dyaspora. Ou konn tande ke kote ki peyi k ap mennen kounya? Se la m prale. Ah bon? Hey, anben. Se la m prale. M fèk jwenn dyaspora sa la, pitit, m pa kache di. Sa se, ou wè sa se nèg tout fanm ta renmen genyen. Tout fanm ta renmen posede. Wi, sensè. Ach, m pa ka, m pa Ebyen, ki nèg sa ye menm? Ki. Ou wè, aktyèlman la, telefòn li nan men m. M konn tout kòd, m konn tout sa l ap fè. Pa gon bagay l ka fè m pa konnen. Ah bon? Hey, sa di m la, pitit? Ah, ah. Hey, Rit, pa vin ban m manti la, non. Kòman w fè pou m ta ba w manti a? E zanmi m ou ye pou m ta ba w manti? Kijan de bagay manti w ap di la? Mezanmi, apa sa, jan m bezwen dyaspora, pitit? Sa madanm. M pa gen zen pou bay moun. Alè an pa menm yon bagay serye menm non. Ah, serye n ap pale sista, vin kanpe la. Pale de sa sista, pale m de mennaj la non. Ki mennaj sa? Nèg la sista, w ap mande ki mennaj sa? Sista, ou konn jan manman m frajil sista, kounye a w ap pale m. Si manman m ta konnen m nan afè mennaj sa pitit. L ap tou tiye tèt mwen wi. Ki bagay manman w ap vin pale la? Tout bagay se manman, manman w fin granmoun deja sista. Wi. Anben pitit li ka gen zanmi wi, m pa konnen. Fè m yon zanmi l mande oh. Anben aktyèlman la e lakay li m ta pral la. Ann ale pitit, fè m yon zanmi l oubyen yon frè l. Lage l nou tande. Yo gang, gang, sa gen la bro? Sa gen bro? Sa gen kòman nan baz la la mesye? Sa gen, vrèman nou pa kwaze non brother. Kòman sa ye, kòman sa ye? Ki wòl fake w ap jwe la menm? Pale avè m bro. Ki wòl fake w ap jwe la menm? Pale avè m brother. Ou sere kò w nan baz la men ou pa met kò w deyò men. E pa vre mon, e pa vre brother. M still poze men, ou konnen m la, ou konnen m ek tèt baz la men, m pa ka twò blaze non. Yo, apre de jodi men, pa fè l konsa tande men. M ap jwe tout bagay brother men. Yo, an menm tan men, mwen misye men ap jwe yon wòl kesyon kay timoun kay paran men. Pa jwe tout bagay brother, jwe bay tout bagay granmoun brother. Mwen konnen m fèk kòmanse m pa ka rantre konsa. M konnen fò prive men yo. Gat gran ti sè w la brother, gat ti sè w la men trè varye men. Frè, rapid vit konsa pa ka pèdi nou de yon sèl kou non frè. M pa kouri di sa men jwe tèt ou brother men. Fò konn bagay yo tout frè. Yeah m konn tout bagay men. Men jere sa brother. An menm tan mesye n ap di sa mesye fò m lage nou. Wè, dènye konsèy m ap ba w la men. M ap reflechi sou sa papa, m ap reflechi sou sa zo m tout sa, m ap reflechi frè. M ap reflechi sou bagay yo papa. Wè jou m tounen la ankò nan baz men. Ak zam m ap vini wi. M mèt tèt frèt e mwen k di sa. M ka jere zam pou fè lari a men. M mèt tèt frèt papa. Yo misye byen pale avè w brother. Vi w pou jere. Sista, wè si w vle m toujou ret zanmi ansanm avè w wè bagay sa pa pale m de li. Pase lekòl m paran m mete m. Si l tande m nan bagay sa yo, peye lekòl mwen e E nan lari a yo pral mete m deyò. Non sista cheri pa di sa. Pa bliye manman w fin granmoun, li fin jwi vi l e ou menm kote avni w ye? Sa bèl cheri lè w ap soti a mennaj ou, w ap enjoy ou, w ap byen pase. Sa w. Ah non ok sista m ap panse sou sa men m pa fin di w ok non m ap panse sou sa. Ah sista pa fè sa cheri pase mennaj ou byen. Ebyen ann al non. M ap panse sou sa. Fò w ban m repons. Ya, ann ale, ann ale, m ap gentan ba w repons la. Pale avè w brother. Wè jan misye kleng. Wè jan misye kleng. Jere bagay yo men. Mwen pa rete tou non brother men. M lage bro. Respè bro. Pa gen cho frè. Shit man, sa misye ap di m konsa la frè. La misye vle m delenkan men m pèdi men. Sa pou fin zam men m ki ta pran lari. Sa m pral di a moun lakay mwen lè yo wè m, yo ap kòmanse a tèt trese. Mwen ap voye m avèk zam nan men m ap pran lari. Gade kaka mesye. Hey! M gate nan men moun yo la wi frè. Kote moun yo pèdi m frè. M al nan fè lari a la wi kounye a. Ah, m reflechi mwen a sa m vle fè. Tout tan ankò. M ta fè 15 jou m pap rete fè l pou m ka rantre touswit pou m pou m vin konnen kisa k ap kisa l ap maniganse k fè l pa ka chita lakay la, k fè l pa ka rete tout jounen se nan lari. Non, li konnen, li konnen, li konnen w pa la. W ap tande m, li konnen w pa la, li panse kòmsi mwen menm m pral kenbe l sekrè m p ap di w sa, e poutan, e la l chire l pa koud la wi. Epi mwen sèm ou ye deja ou pa tap janm ka wè mal pou mwen sista. Paske nan wè depi lap mache fè vagabon konsa, nan mache fè vagabon fè vagabon, li ka banm yon nenpòt maladi ou konprann. Lè sa se nou menm kap pèdi w cheri, li menm lap rete la. Li ka respektem. Ebyen sista m ale wi, map map rantre lakay mwen paske m konnen timoun yo lòt bò a pou kont yo, map rantre wi, nap pale pita bebe. Ebyen ok sista cheri nap pale. Mwen travay la. Dakò cheri. Dakò bebe. Map salye manmi pou ou. Manmi te dim salye w pou li wi men m pa kotel la la non m te al m te al achte yon bagay la map salye l pou lèm rive. Ebyen ok cheri pa bliye fè sa non bal yon gwo bizou mwen. Dakò sista. Voye je sou pitit nan mwen anpil wi. Ou konn sa, ou konnen m ap fè sa deja cheri, ou pa menm bezwen di m sa. Kòman se demwazèl? Ahan, n ap jere l cheri, ok. Dakò cheri. Dakò bebe. Depi avan yè daprè pwogram nan m pa janm ka tande w. Te tèlman bon sista. Mwen m sa m resi satisfè de yon pwogram wi pitit. Vrèman hey gen plezi wi tèlman gen bagay nan pwogram avanse a. An palan, banm nouvèl lòt medam yo non. M pa janm pran nouvèl. M se anndan kay sèlman, m pa janm sòti. M panse yo ta pral nan pwogram nan wi. Sa k sou kont manman n, sa k lakay manman n nan. M panse l ta pral nan pwogram nan wi. Ou pa konnen se li menm k ap okipe manman l. Li pa Manman li k ap okipe l. Sa enpòtan menn. Yo, sa tèlman oh Yo, li ka menn. Oh, gad, e pa mennaj mwen an sa menn. Oh, a kiyès l ap vini la menn? Sa vini ak bèl ti pitit la wi menn. Sa pou, sa tou pou Deka, Deka ou pral frape. Mon amour chéri, pou wap vin nan lè a la kèm kontan. Bonswa. Mwen a yon bèl moun la. Ok, Maline anchante se Sondji. Mezanmi, bon, kot dat sa cheri, ou konnen m pa ka fè yon segond san ou bebe. Konsa ke li ta renmen èske ou pa gen zanmi paske li bezwen m pa bezwen fin Ah, li bezwen kòmsi, ah, li bezwen vwayaje tou. Oh, epi m gen yon zanmi m la, misye bon patnè m. Zanmi m lan m te konn ap esplike w la, malgre ou poko rekonèt li, men jodi a la m pase nou menm e fè moun pati, e sa kòmsi ki enpòtan. Pase ou menm la, ou wè, jou a prèske rive ou gen pou. Men, lè w ale m ap, sèl bagay lè w ale m ap chonje w, li gen pou l vin la. Ban m wè kilè li la. Misye gen pou l vin la, pase. Si l te ka vin kounya l t ap pi. Enben, ou mèt tann pase l ap vini. Pase, eh! Men, e nèg ki renmen bèl fanm ou, ou konn chwazi, ou konn fè ti kòm pou li. Se kòmsi ou te gentan rekonèt li. Malerezman, m ta byen renmen rekonèt li. Oh, se bon patnè m. Tout sa n ap fè depi avan m te pati, m te kòmsi ba e li te toujou avè m. Enben, rele l nan jere an pou l ka vin pi. Yo, m gon sipriz pou ou brother man. Enben ok, rive kote ou te kite m kanpe a e la m toujou kanpe frè m. M ap tann ou la. E bay pati l t al regle vre wi. L ap vini? Wi, misye ap vini. Men ou kanpe twò lwen cheri oh oh. Mezanmi oh. Kounye a, lè yon moun parèt la, e pa oh oh. Yon moun parèt la ou kanpe nan men m konsa cheri. Ay. Ou rekonèt li? Sa k gen la? Yo, lè m di w gen sipriz pou ou a frè m. Monchè, gen sipriz pou ou vini la, ou kòmsi ba, ou genlè pa wè konbyen moun ki la. Kot sipriz la? Oh, yo. Voye je, voye je w isit, voye je w isit frè m. Ah, e sa m renmen avè l la, depi l wè bèl bagay li toujou ap, ou pa gen dwa kòmsi, oh. Non. Wi. M rekonèt li. Ti jan sa menm, ou rekonèt li, kò pa sou konn mesye a. Mwen di w m rekonèt li wi. Li pale kreyòl. Ban m di w, ban m di w yon bagay. Tande byen. Ou di ou rekonèt li, e pa vre? Bon, kote w konn wè l? Waw. Misye pa yon moun kòmsi ki pale, menm kreyòl misye pa pale. Sa di. Nou pran. Ti kreyòl piti, piti, piti. Mwen pale ti kreyòl. Ayiti, Yes, yes, y ap manje moun. Yes, my friend. Wè, ban m di w yon Nou bagay. pran m pou timoun piti, m ka di nou. Men pa pale kreyòl sèl. Men m pa timoun piti. Ban m esplike w kote m wè misye. Mwen pa pale kreyòl. Ban m esplike w kote m wè l. Wè, m sonje, m t ap achte yon ji nan Colmad. M chita, m achte ji an e wè m rete m pa wè ji an, men e misye m te wè k pran ji an. Oh. Kisa l ap di? Se li menm ki pran, e li ki te pran ji a. Non, e li menm ki te pran ji a. Ou wè la, ou wè la li pa prale san l pa ban m ji a.